Hey guys, I hope everything is fine for you. So today, I'm gonna be quick. Pa janm panse pwoblèm nan ap soti lwen. Ok? Pa janm panse se tren pwoblèm nan ap pran pou l vin jwenn ou. Pwoblèm nan dèfwa soti depi lakay ou. Pwoblèm nan dèfwa konn depi nan antouraj ou. Pwoblèm nan dèfwa konn anndan lakay ou. Pwoblèm, benediksyon an ou ka anpeche l antre san w pa rann kont. Sa vle di, e ou menm ki bloke tèt ou sometimes. So, aprann idantifye pwoblèm nan. Pou pwoblèm nan pou menm pou ka jwenn yon bout avè l. Aprann idantifye pwoblèm nan pou ka jwenn yon bout avè l. Paske, dèfwa li soti anndan kote w. E lanmou li ye. E sa k anpeche w beni an. Sa k anpeche w jwenn sa w bezwen an. E lanmou li ye. E ou pou kòmanse retire detay, retire vye bagay pou fè plas pou met bon bagay. Ok? Paske si gen plas pou, si gen twòp vye bagay anndan, p ap gen plas pou bon bagay. Le Diplo! WW Le Diplo.